Bonjou, bonswa tout fanatik yo mezanmi ki toujou ap sipòte m sou rezo a kote jodi a la Guy Philippe debake an Pòtoprens mezanmi. Nèg sa yo pa dòmi yè swa yo fè nwit ap mache, kouri machin mezanmi pou y ale nan bouda Ariel Henry mezanmi. Ariel Henry panse li menm se yon dènye gang li ye nan peyi a, se li ki gen tout kidnape sa yo k ap fèt nan peyi a. Jounen jodi a la Guy Philippe di li menm, jodi a la tout tan pa met Ariel Henry atè, swa l touye Ariel Henry, li pap kite pouvwa sa pou Ariel Henry. Nou deja konnen Ariel Henry kote ou pase ou jwenn yon gang k ap kraze peyi a mezanmi. Jounen jodi a Guy Philippe vini pou l retire yon vye vòlò tankou Ariel Henry sou yon pouvwa. Anpil gen lapolis yo kanpe ansanm avè l. Jounen jodi a la Guy Philippe di yon lapolis ki ta rive tire sou li, lapolis sa deja tou mouri nan lari a mezanmi nou deja konnen Guy Philippe li menm se yon ansyen solda, li pa pran nan katouch mezanmi nou deja konnen Aristide ki te Aristide ki te yon wa, nou wè l pa ka manje Guy Philippe ke dire vòlò sa k rele Ariel Henry a mezanmi. Jodi a la si Ariel Henry pa bay pouvwa sa avè 2 men, pèp la ap tou sasinen l mezanmi, fanmi l pap menm jwenn li pou yo antere l paske kote nou wè pèp la leve kont li tout bon, jounen jodi a la kote nou wè Guy Philippe nan Potoprens mezanmi, kote nou wè tout chèf yo debake an Ayiti mezanmi, kote nou wè Guy Philippe fè kote Guy Philippe fè tout tan sa ap batay la mezanmi pou l mete vye vòlò sa atè, Guy Philippe pat vle rive masakre l men jounen jodi a la nap gade Guy Philippe genlè ap masakre l paske pou l.